Yo frè m pa pran fanm nan. Yo, ou te ka pran prizon la, e pa retire la non frè m. Ban mwen, a poze w m di m ap ba w moun, poze w menn. Fanm sa m ap retire w ba manzè menn. On bann lòbèy t ap gentan fèt la papa. Lòbèy t ap fèt la papa. Ke la, alo? Ou tou ap kalme moun menn menn. Gad on. M pa konn Rastaman konn nan kalme moun non menn. Sa k ap bay la cheri? Sa w di m la, depi w di w gen nouvèl pou mwen, se ke m bon. Bal tap nan lari a lo. Ah monchè, m di w bagay fim nèt menn, fim romans, bagay sa yo moun yo ap regle. M di oh! M bay vag baz, m bay vag. M pa t konnen menn, tankou m te fè yon vye chwa menn, finalman menn, m bon kite fanm nan, m bon kite. L ap rele m, m pa janm pran apèl li depi semèn nan menn. M pa t janm konprann. Ale non baz, gen bagay pou m di w papa. Ah, tout bagay fèt mesye, sa n te voye m fè a mesye. W ap pale la baz, ou pa vle m ap pale. E mwen menm ansanm avèk Valérie tout bagay fini menn. Mwen ak Valérie n pa ansanm ankò baz. Ah, pa gen bagay sa menn. Nenpòt sa k te pase a menn, eskize m menn. Sa vle di yon ti erè ka pase menn. Nou konnen lòm nou ye, nou ka fè erè. Ti erè ka pase pou nou. Sa m di w la menn. Kounya Valérie gentan fè w pase sou nou, ou pa ka rele. Ah, monchè, ki bagay misye ap pale la? Erè a pa rive nan pwen sa baz. Kòlè baz, sa e kòlè tande frè m, kòlè. Men mwen m fè kòlè tou. M wè fòm ta gen lakay mwen men malerezman men so m pa gen mwayen la menm pou li la men m pa konnen kòman w ka jere m menn. Non m konnen w, non m konnen w, m konnen w pa gen mwayen nan men w la men kanmenm so w ap eseye fè yon sakrifis pou mwen men m pa konnen. Ebyen ok dakò m ap gade m wè si m jwenn yon ti kòb pou ou ok Yeah depi m jwenn li m ap rele w Ok. Sa vle di jan yo bon men e ou pral poze a menm. M di w poze, ou konn depi maten m nan lari menm. Men mwen menm la tou fò m ta al chanje m la tou. Ki pa pwoblèm mouche, w ap jòs, m pral jòs. Mwen ale menn, ou ta mete m sou sa la papa. Ah monchè, fò m nan di.